Wè. Ok. Sa yon videyo trè nouvo. Paske menm gangan sa, li kòmanse pè w. Menm gangan sa. M pa kwè, m pa kwè l ansyen. M pa kwè l ansyen. Sa nouvo. Bèl ti gason, bèl ti gason, bèl kriminèl, bèl chyen. Paske m pa kwè sa k ap di yo, yo ansyen, se de bagay nouvo, se te sa ka genyen konbe jou. M rive yon kote, chak jou. Sa w di nan videyo, ok, pa bagay ansyen, se bagay nouvo. Wi. Sa vle di, ou di m ap mache touye moun. Ou p ap mache touye moun, w ap touye moun, mwen di ke Izo, chak moun ki mouri Vilaj, kiyès yo akize? Èske w janm tande nan nouvèl, ou tande yo di konsa, Izo tiye, tire sou swa sou 2 moun Vilaj de Dye? Non, Izo, men kisa k pase? Izo, ban m klè avè w. Ban m klè avè w yon bòn fwa pou tout. Non, talè, ban m fin elabore ansanm avè w anvan. Wè. Lè w ap tande nouvèl, ou tande yo di w, ou tande yo di w, ok, gen tan moun ki mouri Matisan. Premyèman, ok, gen moun ki mouri Matisan. Konbyen baz gen Matisan? Ok. M konnen, selon nouvèl, gen Izo, gen Ti Lapli, gen, kòman rele lòt la ankò, Krisla. M konn tande 3 sa yo. Gen jiska nenpòt 5 baz a 6 baz Matisan, paske. Non, se 3 sa yo ki idantifye, Izo, Ti Lapli, epi. Ok. Ou pa tande yo di w nèg karavàn yo la tou, nèg blende yo. Sa se lapolis ki se yon kò legal nan yon peyi. E pa lapolis ki se yon kò legal. Paske nèg blende, nèg Kris yo moute nan cha blende yo. E pa lapolis ki se kò legal. Sa vle di gen bandi ki moute nan cha blende yo? Chak jou m di sa. Lapolis se pwoteje e sèvi. Yeah. Lapolis se pwoteje e sèvi. Lapolis jwenn Izo. Ou wè vrèman lapolis la? Lè l jwenn Izo, bwa. Li jwenn Kris, bwa. Li pap jwenn Izo, bwa, jwenn Kris, li pase men nan tèt. Ok. E, ban m kontinye. E, kijan fè? Valè baz ki gen Matisan, se mwen menm, se sou mwen menm ou lonje dwèt, ok, ou trete m de chen. Paske, ok, ou trete m de chen, Poutèt kòmsi gen moun k ap mouri ou chwazi se mwen menm menm. Sa k fè se mwen menm ou di menm? Izo, ban m klè avè w. Nan tout nèg ki bandi yo, oubyen nan tout nèg ki kenbe zam yo, se ou k sou rezo sosyo. Lòt yo petèt pa gen ase de kapasite sa. M ap klè avè w yon bòn fwa pou tout, epi apre, m pa konnen. Izo, ou fè mizik. Menm lè gen tout pwason nan lanmè a se sèl ou k reken an. Paske se ou k parèt tèt ou. Se ou k atis la. Se ou k atis mafya peyi a. Se ou animatè radyo ap pale de ou. Se ou ki fè videyo. Ou idantifye ou chèn bal ou pase nan kou w gwo M 60 oubyen sa l ye a. Ok, nou klè sou sa. Izo jodi an la, kèlkeswa sa k gen Matisan, premye, dayè, Gon ti video m wè lapolis nou pral kay izo nou pral kay izo poukisa yo pa di yo pral kay mikanò poukisa yo pa di yo pral kay isla poukisa yo pa di yo pral kay kiyès paske se izo k parèt sib la gon ti video montaj m panse w wè l nou pral kay izo nou pral kay izo Tande, tout polis ban m yo di w. pou Ok, ban m kiyès di w. yo lonmen non yo pa lonmen non lòt lòt Ok, m dakò, tande. yo pa di yo M pral kay krisla tande, yo pa di tande. yo pral kay tilapli yo pral kay izo paske se izo ki idantifye tèt li. Tande, m dakò. Videyo, ti bout videyo travay, moun ki di yo pral kay Izo a, ok, se yon videyo plezi li ye paske moun sa yo se, se yon son, bagay mizik raram, moun yo te anvi wè m, yo te di yo pral kay Izo, yo te nan wout yo t ap vini, yo rive pi wo a la e lapolis ki bare yo. Ok, ki fè yo pa vini. Men, m pa nwi kòmsi tout sa k pase, yo di Izo, Izo, m pa nwi kòmsi lè m parèt sou Facebook m wè 10, 15 moun ap di Izo, Izo, non. Izo, ban m klè avè w. Tande, tande, ban m tande, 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 m ap ba w pale, m ap ba w pale. Men, tout moun, m gad sou rezo sosyo a, m wè plizyè moun kòm, ok, gen k ap joure, gen k ap bagay, paske tout moun sa yo gen bò pa yo. Men, sa k vin etone m lan videyo m ap gade a, e paske m konnen yon nèg kòm David B, ok, ki trè koni sou rezo sosyo a, k ap pote konsèy chak jou, pou m wè, pou l nèk fikse sou mwen konsa, pou l ap trete m de chen. Izo, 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 ban m di w, e pa nan sa, e pa nan sa pou wè. Tout moun ka gon reyaksyon, tout moun ka fache. Izo, m ap eksplike w li klè. Reyaksyon sa k ap fèt nan peyi an, kèlkeswa Ayisyen konsekan dwe fache. Ki renmen peyi l. Izo, m ap, ban m eksplike w. M desann Ayiti. Izo, m desann Ayiti m al fè 3 mwa. M te di Bondye depi m jwenn ti rezidans mwen, fò m al remèsye, fò m al fè tout sa m gen pou m fè. Izo m ap pase Vilaj de Dye a katrè di maten. Tèt yon ti dam frape nan bis la. Lè n rive Pòtay Leyogàn, tout moun nan machin nan ap joure l. E bravo k bat lè n fin pase Pòtay Leyogàn, tout moun ap di mèsi Jezi, mèsi Jezi sou pwòp teritwa m. Izo, sitiyasyon fistran bòdè. M ap klè avè w, m ap klè avè w. Menm lè m ta mouri demen Izo, m p ap regrèt mò m. M ap di w li jodi a. Mwen gen ma, bagay sa l kòmanse enmède m Izo. Jan peyi an ye a. E se sèl avè w moun ka pale, yo pa ka pale a lòt yo. Se sèl ou k rezonab. Kiyès lòt nèg k ap ban m privilèj sa a? Ou konn sa k rive m nan lavi m mwen menm? Nan pale avè w? Di w sa k rive m? La dènyè fwa yo kenbe yon machin anba, nèg al kot madanm m anba, David, e, ban m nimewo e, tele, m konn pale avè w Izo. A pa de nan live, mwen m avè w jan m konn pale. Ann di l la yon bòn fwa pou tout. Mwen m avè w èske n konn pale nan telefòn? A pa de nan live. E m pale avè w, m ap kontinye pale avè w, si se sa m ka fè pou chanje Izo. Si w pran konsyans, depi w pran konsyans m ap kontan. E dè sa m ye men menm. M pa dè anyen ankò. M ka joure w, m ka di w sa m vle pou w pran konsyans. M pa gen anyen avè w pèsonèl. M ka goumen a yon nèg ki gen zam, bon m pa gen yon zam nan men m. Ou ka konprann sa Izo? Joure w m gen yon M60. Si e dyòl mwen m gen, m pa ka pale? Admettons ke m ta di w chen. Sa k ap pwoblèm nan? M radote nan dyòl mwen Izo. M pa ka fè sa? Tande. M oblije pè di sa? Tande. Men ki jan. Yo joure Jezi Kris wi. E Izo pou yo pa ka joure. Yo joure Jezi Kris. Tande, tande. Ou dakò? M pa gen pwoblèm. Tande. M pa gen pwoblèm. A jou, m pa gen pwoblèm a joure a. E pa sèl mwen ki gen zam. Ki jan fè, kòmsi. Izo se ou yo konnen. Se ou yo konnen baz. Se ou yo konnen wi Izo. E mwen k ap fè live wi. Èske Krisla, Krisla gen telefòn? M pa menm kwè Krisla gen telefòn Android. Paske m atis la. Li gon paj Facebook. Paske m atis la. Li gon paj Facebook. Izo se ou k devan. Izo se ou k parèt, se ou k vedèt la. Aksepte tout sa yo. E Izo m ap redi w ankò m ka joure w pandan m ap pale avè w lan la. Paske menm depi m pale. M gen galil, m pa gen galil non mwen menm. M pa gen galil. M gon ti 9 milimèt lakay la. Ti gwav. M pa gen zam non kote m ye an Frans lan. E dyòl mwen m gen wi Izo pou m pale. Izo m fistre menn. M fistre m anvi al lakay mwen, m anvi al nan peyi m brother. La France pa peyi m menn. Alo. Izo si w fache ou mèt fache wi. Yeah. Si w fache ou mèt fache m pa gen anyen avè w menn. M jis vle peyi an mache brother. Kisa m pral gen avè w? M ka kanpe anfas ou? A kisa m pral gouman avè w menn? Oh oh. Talè, talè w a rele m, m live. Eh? Izo ann serye, ann serye, ann serye brother. Kisa m ka gen avè w? M gen 9 milimèt? Ebyen, e analiz sa m ap fè tou wi. Ann pale non. Èske m gon galil? Kote m gen gwo zam? Men Izo se de solisyon m ye menn. Se de solisyon m ye pou peyi an. Izo ou ka ti frè m wi menn. E 39 an m gen wi Izo. M fèt 11 oktòb 82. Poukisa sou rezo sosyo, malgre m pa nan djaz ankò se ti konsèy m chwazi bay. Se yon chawa pete m ye tou wi Izo. M ka fè tout sa w wè blòdè ap fè yo, m konn fè yo tou wi. Se de lavi m ye menn. Ann viv Izo, ann viv. Si gon bagay ki ka fèt, kan m ap redi w li ankò nan live la pou yo repran pati sa. Kenbe zam ou nan men w ret nan w kwen Izo. Ou gen kòb deja kounya. Chèn ou vann 42 mil dola us. E se pa fake non, se vrè. Ou dakò? Izo menn, sa m pral gave w la menn? Sa w vle m gave w? Menm ka joure w pandan m ap pale avè w lan la. Di w chen an pou w wè ankò? Izo ou s on chen, si w pa ka bay peyi a yon chans. Izo w s on chen menn. Ah, men misye ap, men misye ap ri menn. Men misye ap ri. Izo menm, bon, atis, lontan m te pè, men m pa pè ankò. Men m pa pè ankò. Men m pa pè ankò. M pa fout pè ankò. M pa pè ankò menn. Yeah, m pa pè ankò non menn. M pa pè ankò, bon m ap mouri. Bon, si m ap mouri, sa ka fè m pa mouri menn. Izo e konsa m ye wi baz. Ou wè misye ri lap ri m menn. Wè. Se pran m pou komedyen menn. Wè. E pa komedyen monchè, e jan w pale a, e jan w lage l la. Men Izo, Izo, èske w pa wè e tanperaman m ki konsa? M pa janm pè anyen Izo, sa m ap di a m annik fucking di l. Izo, m desann Ayiti. M desann Ayiti, polis minisipal la, gen 2 nèg Tigwav k ap fè moun pè yo anba. Youn rele Lekont, lòt la rele Siyon. Yo tire yon ti jenn gason. Apre lè yo pral antere ti nèg la Izo, y ap tire wòch sou, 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 sou antèman an. Revolvè m te sou mwen, m fè de twa bal. Nan pita yo sot on bann rara, yo kraze on ti biznis m gen devan nèt wi. Nèg vin a manchèt lakay mwen anvayi m wi. E nèg ki dè tiye m yo konn sa yo di? M ap pran pòz mwen la, m sot an Frans, m se zanmi Izo. M se zanmi w Izo, m konn pale avè w apa de nan live nou pale. M konn rele w nan telefòn. Donk, Izo, mwen menm se peyi Dayiti m bezwen chanje menn. M bezwen viv. Si jodi a la m gen nan bòlèt, m pral.